Gad jan blan yo alèz nan peyi yo menn. Ou alèz wi menn. Oh Bondye, jis kilè m ap alèz nan peyi m tou konsa Letènèl? Blan alèz menn. Èske se paske yo, ban m wè po m pou yon bagay. Ban m wè po w. Wè po nèg la rete l bèl, pa m nan nwa menn. Èske se pou koulè po m m ap peye Letènèl? Manman m malerèz. Dog. M ap pran respè nan men w frè. Sa w ye la? M ap pran respè nan men w zanmi. Poukisa w ap pran respè nan men m nan? Paske w se Ayisyen parèy mwen frè. E pa polisye w te ye? Chita m fon ti pale avè w. Chita m fon ti pale avè w Kalash. Kalash chita m pale avè w frè m. Oh, sa k pase la menm? Kisa m fè w menm? Ok, bon m poze w yon ti kesyon. Kòman w santi w yon nèg ki te fè plizyè tan nan akademi pou te pase kòmandan, pou w pa menm vo yon santim pou ta di w ap polisye nan Etazini? Kòman w santi w? Non men, jan bagay yo ye la Tòg, m pa kwè se pou sa ou pa ka pran lame nan men m Tòg menn. Kalash, depi w se pnh ou kontribiye nan fè mechanste Ayiti menn. Sistèm nan ou pa konnen l. Èske e polisye w te ye? Non. Kalash, m pa polisye. Ou te yon senp sivil. Pa vre? Ou te yon senp sivil. Ban m di w, bon tande, tande, tande. Jan bagay la ye anba a menn, l ap difisil ou menm ki sivil la pou w konprann li. Wè mwen menm, e Bondye ki fè m te bon nan Biden, ki fè jounen jodi a la, m ka ap viv isi a trankil. M ap poze w yon kesyon. Poukisa w twouve Ayiti pa bon pou ou? Pou bandi, pa vre? Monchè, pa sèlman bandi menm. Ou konprann? Pa sèlman bandi menm. Men m ap poze w kesyon. Lavi chè, tout bagay nèt an jeneral. Etanke yon polisye, kòman w santi w pou w ap kouri pou bandi? Monchè, bandi an, ban m di w, tande, tande, tande. M konnen, ban m di w, bandi an, e pa nèg a sandal yo k bandi an non. Èske w konprann mwen? E pa nèg a sandal yo k bandi an. Kòman w, ban m di w yon bagay, èske w ka imajine w, m konn nan pòs, m anndan yon bakòp, epi e sèl mwen kòmsi k vle sèvi e k pwoteje? Otomatikman nèg yo twouve ke yo twò kòmsi fokis nan travay la, yo prèt kòmsi pou touye w dèyè travay w ap fè a. Sa vle di si w kanpe nan bakòp ou kounye a w di, mesye men tèl bagay w vle, ou p ap kapab. Bagay pou mouri menn. Kiyès k ap tiye w la? Menm nèg yo ankò. Bagay sa zanmi, yo gen bagay ke ou menm ki sivil la ou p ap konprann menn. Ou p ap konprann li. Kòman w santi w lè w ap gad koulè nèg sa yo avèk koulè nou? Ki diferans? Yo menm y ap viv wi menn. Y ap viv se vre Tòg, men se nou menm ki pa jere tèt nou. Kalash. Se nou ki pa jere tèt nou. Kalash. Ou konprann? M sonje yon lè, gon polisye k ap fè yon abi, m di kòmandan poukisa w fè sa? Kòmandan di m kanpe la pa kou. Kòmandan fout mwen 4 kalòt Kalash. Li pa bèl. Kalash gen enjistis. Anba moun yo p ap viv non menn. Non, sa m konnen. Ok, imajine w, kòmandan, yo fè yon bann tan ou pa peye l. Sa se sa m konnen ou p ap di m sa. Ou pa konn fè 2 mwa ou pa peye w? Non, sa se klè. Kon peyi pral lòk, ou pa resevwa chèk ou? Poukisa? Lè pèp la pral manifeste pou mache sou yo. Zanmi, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Tankou m te di w talè a, wè mwen menm ki bon nan Biden nan, m te ka bandi tou si m pa t bon nan Biden. Sa w wè kòmsi de seri de nèg a savat, a sandal ap fè, m te ka ladann tou. Ou konprann? Men Bondye fè m gras menn, antanke yon ex polisye menn, yo m vin isi a, m tèt frèt. Kalash, ou pa yon ex polisye. Èske zam ou te remèt a inifòm nan ou te al pote l nan lapolis? M remèt tout bagay monchè. Ou pa remèt li Kalash, m konnen se nan men yon moun ou kite l, ou pap remèt li paske ou konnen yo pral poze w kesyon. W ap fè m mal jere bagay. Kalash, èske w remèt zam nan nan men avèk inifòm? Èske w konn konbyen krim zam ou kite ap fè anba a Kalash? Èske w ka konprann mwen menm tou si m te kite, si m t al remèt bagay sa yo nan leta, ou panse vi m t ap bon wi mwen? Kalash! Vi m te gentan an je wi menn. Ou sot nan mas pèp la Kalash, pou w ap gade w menm k ap pwente zam otè dòm sou pèp la ankò menm. Kòman mwen menm nan menn? Èske polisye m ye menn? Ou kontribiye Kalash. Lè w vin arete w vin jwenn mwen pami yon gwoup nèg kòm vòlè w pa arete m tou? Poutèt sa ki fè w pa ban m lamen talè a? Kalash look up. Maestro! San poze m kesyon l pran l wi Kalash. Anvan m ba w yon respè w pa t konnen m ou t ap gade m de la tèt o pye wi Kalash menn. Èske se po nou k ap jije nou ankò menn? Èske se po nou mechan wi menn, nou pa yon ka nan peyi nou menn. Menm kesyon m poze èske prezidan an ba, èske premye minis oubyen kèlkeswa sa l ye a, èske l pa vwayaje pou l ap gad bèl peyi sa yo menn? Monchè, m al di w yon bagay, m al di w yon bagay. Ou wè moun ki te ka fè pou nou an, malgre l te yon prezidan, ou wè kijan sa pase. Kalash. Sètadi, ou wè mwen menm kòmsi k te yon senp polisye a, Lavi m, lavi m te an je tou. Mwen menm tou lavi m te menase. Ou ka konprann, ou gen dwa nan, ou gen dwa, ou gen dwa, ou gen dwa nan yon bakòp ansanm a nèg yo, pwòp patnè w, pwòp zanmi w ke w fè akademi ansanm avèk yo. Otomatikman yo gentan santi kòmsi ou menm ou vle pwoteje pèp la, yo sòti pou tire w pou sa. Men grenn pawòl k ap tiye nou etanke polisye. Depi lè n ap sot nan akademi yo fè n konnen ke polisye pa gen zanmi. Ok. Antouka, Kalash, m pa prete tande, frè. M pa menm jwenn bèl chenèt, m pral jete. Petèt sa k fè w pa ban m lamen ta. Yo, m wont wi, men. Ou mèt wont, frè. M wont wi, men. Yo, m wont, men. M pa t panse kòmsi si yon jou, men. Mwen, m s on malerèz li ye wi, Kalash. Chè. Yo. Eben, kòmsi ou p ap pran lamen nan men m ankò? Kalash, frè m, m ap ba ou l, frè, men. Mesye, mesye, l pa bon non, mesye. Li pa bon non, frè m. Kite m kot misye, m alèz, frè m. M santi m koulè vyolèt e blanch la, frè m, alèz. Vyolèt e blanch. Li pa joure m, li pa di m anyen la, frè. E grèt m ta ayisyen, grèt, e grèt. E grèt m ta ayisyen. You know me? Yes. A bon peyi, mesye. Kanmenm l ap chanje yon jou kanmenm. M ale wi, gran bòs, m ale, frè. M ale, frè. M ale, frè.